Salut tout moun, byenvini sou chanèl paw la. Si w fenk tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, like, pataje, kòmante pou travay la ka rive pi lwen. Nan videyo jodi a, nou vin pale ou de Baky, de Pidge, de Maxlo, de Tony Mix. Ann al nan videyo a. Pwojè Amrap Volim 2 a chaje MC sou li, men gen yon MC ki atire atansyon tout kominote a. Nou konnen depi apre Pidge kite RKM, te toujou gen yon bif antre li menm ak Baky Popilè. Nou sonje Level, nou sonje Zokoko, ebyen Pidge frape Baky nan dènye pwojè li patisipe a. Ann tande. Yo, punch man yo hard pou jan m pa Rocky. Best nigga m pa kaki. Menm sa k pa renmen m di m son krèm rapè malgre m pa kaki. Kwè m nigga m pa kaki. Krèm nigga m pa ba. Number one tankou Air Force malgre m pa Nike. Oh, m pa nan lig ou. Baky reponn pou l di, Fèt Gede pral rive, tout zonbi kòmanse pran lari. Anpil fanatik mande l pou l pran yon bit pito. Ann ret swiv. Maxlo, youn nan MC nan rap state la ki rèd. Dènye pwojè misye yo lit. Li menm tou li patisipe sou pwojè Amrap la. E l tou pwofite bay Topson on ti frap. Ann tande. Sak fè m poste m ap bra m kwaze pou m pa nan kore nèg. Pa di m depi l gen pri l pa chè si w pa menm kore mèt. M pa kole tèt a fake, m pa kole tèt a snitch, m pa kole tèt a pussy boy, m pa kole tèt a bitch. No necesito amigo. Èske Topson ap reponn? Ann ret tann sa k ap vini yo. Tony Mix, DJ peyi a, pa sispann fè pale anpil. TTO k ap byen mache. Tony te patisipe nan Rigolo Terapi. Li te tou pale sou koze y ap di li denigre fanm nan mizik li yo e yo ta menm akize l ke boujwa ta peye l pou varye jenès la. Li pale de geto yo, de kote li pral jwe, kote li pa pral jwe e ki rezon ki fè ke li menm li toujou al jwe kèk kote. Ann tande ansanm. Fanm ayisyèn. Yo souvan repwoche w ke ou denigre fanm nan mizik ou yo. Kisa w konprann nan sa? M pa deside denigre fanm. Tout sa ke nou tout la ap fè tou ba, m deside pran l mwen menm m remete l byen wo nan figi tout moun. Fanm kou gason? Yes, paske tout sa m ap di yo se de bagay ke n ap fè an kachèt. Ou pa ka kont on moun ki deside devwale sa w ap fè an kachèt. Se sa l ye. Tout sa ke nou menm n ap fè tou ba, m deside mete l tou wo devan zye tout moun. Ou p ap aksepte, ou p ap renmen l, paske ou di kyèt, misye ap pale bagay, m ap fè bagay sa yo. But èske tout sa m di yo se manti yo ye? Se pa de bagay ke n ap fè nan sosyete a? Poukisa ou fristre paske on moun chwazi mete l deyò? Ok. Se sa. E, Tony, Tony, A konbyen nou ye kounye a? Nou nan 8, men m gen yon kesyon. Alezi, rapid. E Tony? Sa fè 9. Wi. Ann ale vit. Sa fè 9. E Tony, nou se moun Kafou, mwen m avè w. Ou pa konnen m, men m konnen w. M konnen w, m konnen w. Ok. Ok. Jojo remakab, w ap konnen. Ebyen, Jojo remakab. Jojo konnen. Donk, sa m vle di w ke gon seri de moun Kafou, gon seri de moun ke w t ap fonksyone avè yo, yo te minimize w. Jodi a, kòman yo wè w? Bèl kesyon. E moun sa yo, lè yo wè m, yo yon ti jan renka renka. M toujou di non, vini, vini, vini. Kòmsi mwen menm m toujou ap eseye amelyore tout sa k ka deranje yon seri de moun. Nou vle tout moun alèz. Dizyèm kesyon, Tony. Yo di Tony se yon gwo DJ. Èske gwo DJ vle di gwo kòb? Ah, Tony Mix chè anpil wi, Tony Mix pa cheap menm, but pou le moman la. Ban nou tarif la. Pri, non, m pa. Non, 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 pa bezwen. Ay, manajè, sa non, men li, li. Pa ban m chif, pa ban m chif. Li wo, li wo anpil. Nou wo, nou wo. Nou wo, nou wo anpil, nou wo, nou wo anpil. Tony, pou karyè, petèt. Onzyèm kesyon. Onzyèm. On dizèn dane, on kenzèn dane de karyè, e si gen 3 bagay ou ta ka korije lakay ou rapid kòm pwofesyonèl, se kisa l t ap ye? E si m t ap korije, ok, kòm pwofesyonèl, m t ap korije, m ka di ke, bon, m ap eseye jiska mentnan metrize m, m ap korije yon seri de tèks atravè de mizik. Epi gon bagay ke m korije lakay mwen anpil, awogans. Ok. Lontan, lontan m te awogan anpil. But kounye an, m gen dèzane tout moun ap di, oh, se pa misye m te konnen an. Epi twazyèm bagay lan se kisa ke li ye? Kòmsi m vle amelyore nan biznis lan. Ok. Yes. on seri de DJ yo pa bay enpòtans, m vle pou moun yo konnen se menm avè m yo ye, n ap fè menm travay. M kapab genyen moun, on avans a devan yo, but men nou se menm moun. M ap eseye valorize mesye sa yo. Tony Mix, avan m ba w pale sou sa w vin pale a, pou m ba w 5 minit ou an, on kesyon trè difisil m ap poze w la. Sa fè 12. Wi, 12. Ou p ap rive nan 20 an, non? Non, sa fè 12. M p ap rive. Tony, yo di m, pi fò gangstè, pi fò gang nan peyi Dayiti, DJ yo pi renmen se ou. Selon ou menm sa k fè sa? Moun nan. Non, pa fè sa. M pa konnen. M pa konnen ki sa k fè sa. Men kèlkeswa pwogram k ap fèt nan Gran Ravin, Tibwa, Bèlè, m jwe tout kote sa yo. Pou lajan ou san lajan? M pa jwe pou lajan. Paske lè yo rele m, Tony se entèl wi, e geto a bezwen w. M di a pa gen pwoblèm non. Pa bliye ke tout moun konn machin mwen. M nan lari an chak jou. Ok, so gen de moun nan peyi an, leta pa pran responsablite l pou l stope yo, se pa ti mwen menm pou ap di ke m pa ka al fè sa. Non, depi nèg sa yo rele m m al jwe. Lajan nan men yo, m pa janm fè sa. But, e, gon kote yo rele m la, m pa bezwen di ki bò. M prefere kite peyi a olye m al la. M di sa jodi an la. Gon kote ke yo rele m pou m ale, m tou di sa. Olye ke m al la, se pa anyen ke m gen avèk zòn nan, avèk nèg yo. But mwen menm pèsonèlman, m pa deside al la. Olye m al la, m ta pito kite peyi a. Ou gen 4 minit pou pase mesaj la paske gen de moun ki di Tony se DJ boujwazi, yo peye Tony pou l dejwe lajenès. M ta renmen ou menm deklarasyon ou vin fè a, ou gen 3 minit Tony pou fè l. Pèsonn p ap koupe w lapawòl, lage. Ce sont des aigris. Se jalouzi ki ap fè tout sa. Se pa anyen ke l ye. Plas ke mwen ye nan sosyete an jodi an, gen anpil moun li pa fè plezi. Paske yo twouve ke ti nèg anba, Tony Mix ti nèg nwè. Ti nèg Kafou. Ti nèg Kafou pa dwe bèl. Non, se sa ke li ye. Nèg Kafou pa dwe bèl. Menm. Epi, gon seri de moun tou, nou pa fè edikasyon pitit nou. Nou vann yo bay dyaspora. Pa lage chay sou do m, m pa responsab. Nou gon timoun, depi yon moun parèt a degouden a yon telefòn nou gentan livre l bay. Se pa mwen menm ki responsab. Ou pa fè edikasyon l, li pa respekte w, se pa mwen ki responsab. Jiska mentnan manman m jounen jodi a la m pa ka gade l nan je. M konnen sa. Ok? Paske lè m te konn ap eseye fè awogans, Li wè la l te kase tèt mwen. La, li menm ki te. Se plizyè Yeah, la li te mòde m. Se vaksen kowonaviris. Non, men la, wè la l te mòde m. W ap gade dèyè m, li pran m. Apre sa l pran m, li mennen m lopital jeneral m al panse. Sa vle di manman m jounen jodi a m pa ka gade l nan je. Sa vle di si ke pitit ou a chwazi fè yon chemen, pa rann mwen responsab. Se akoz de ou menm ki fè ke l fè l. Ok, afè moun ap di kòmsi Tony ap voye slogan, di timoun 2000 k ap mennen. Se pa jodi an. Se chak jou m ap bay slogan. Kòman fè se sa nou chwazi pou nou di ke, o wi, gen gentan ekri atik. M twouve ke se yon epav. Yon moun ki gen tan. Bon, pwoblèm peyi sa gen la kounye a w ap di se Tony Mix. Ok m focus sou sa kap met kòb nan pòch mwen ok opinyon moun pa enpòtan pou mwen sak sak enpòtan pou mwen se moun ki renmen m yo moun ki avèm m toujou avè yo on moun ou pa renmen m pa swiv mwen pa mache dèyè m pa opine sou mwen. Alò gon timoun 2000 ki di m salye w se Marc Saba. Sa se papa wi. Papa 2000. Se papa timoun 2000. Papa timoun 2000. Ok so map di nou sa jodi an. Sa nap fè a la son pèt de tan. Nou pa ka stope m nan sa map fè a. Ou pa ka stope m bay slogan. Ou pa ka stope m fè anyen. Men wap goumen lontan, wap travay lontan, se nòmal. Olye ke yap opine fè yon pakèt dyalòg. Kisa yo te ka fè a? An nou pa opine, an nou pa soti yon seri de atik sou Tony, paske li pa itil nou anyen. Paske fin base pa m nan m pa ba w manti. Men Tony, tout kote m fè m pa avè l. Si w ap mennen, yo dwe ekri sou ou. Wi. Bon. An byen ou an mal, trè byen. An byen ou an mal. Pa gen pwoblèm. Si w ap mennen, yo dwe ekri sou ou. Men mwen menm pèsonèlman. Ou pa responsab sa w ap di. Ok, m dakò. Men mwen menm, mwen p ap bay okenn reyaksyon. Paske m garanti w, sa yo ekri sou mwen la a, Si m te annik pran mikwo m oubyen m te fè yon tweet, m te pale de li, m garanti w sa, li t ap gaye tout peyi a nèt. M pa okipe yo. Bon, gen moun k ap voye l, m pa okipe yo. Ou konn moun nan? Men èske w pran paske se yon de sosyete? M renmen Franchy. M ka pèdi tan, monchè. Franchy. Se nòmal. M vle felisite w, m vle felisite w. Alò, jounal People yo, nan tout peyi du mond, toujou Wi, se nòmal, se nòmal. Atis k ap mennen yo, epi ekri yo sou do yo. Wi. M dakò, but kounye an, kisa ke, kisa ke yo te ka fè ki te senp? E, mesye dam, an nou monte yon komite. Mwen menm gen lè, gen de lekòl ke m ale, nou al pale avèk elèv yo, gen, kòmsi gen de kote ke m ale ki di, Tony, kòman w fè reyisi bagay sa yo? E m di sa, m toujou di sa, kèlkeswa ti jèn de nos jours, pran Tony Mix kòm egzanp. Ou pa santi bizò, wi? Ou pa santi bizò, wi? Gwo mizè, wi! Nou te ka chita. M konnen, wi. Epi nou fè yon table ronde, nou di, bon, ann envite Tony Mix. Tony Mix, sa w panse ke nou te ka di jèn yo, kòmsi pou yo te kapab amelyore o nivo ke jan y ap viv, konpòteman yo, langaj yo, sa poste. M t ap vini, m t ap di, a bon, men sa ke m panse, men sa ke yo bezwen, men sa ke yo pa jwenn. Yo lage yo tou. Yo lage yo, pa gen moun ki kyè de yo. Tony, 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 se sa w renmen la w ap eksele ladan l. Egzakteman. Paske ou te pase ti mizè wi. M p ap di w. M konnen, m konnen, m konnen. M panse ke nou chita, nou di ki pwoblèm ki genyen, kijan nou ka rezoud sa Tony, kijan w ka ede nou pote de konsèy. Men kòmsi lè w chita. Se te ribrik pa w la, Twist News. Pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.